manti. Si w pa t konn sa jodi an m di w sa. Chak ou met, yo fè chak lè w met yon bagay mwen sou ou m fè w kado l. Ou pa sou men w menm a ou chita, ou pa sou men w, m tande w soti Gonayiv, Gonayiv, tifi sa k soti Gonayiv gen la ou chita, ou santi ou pa sou men w. Ki jenn fanm k ap pale a yon moun, k ap pral kay moun nan pou l wè kilòt moun nan pou l mete l sou li? Ou se yon jenn fanm ki sanwont. Ou met kilòt mwen sou men gwòsè boudaw ou sexy m ye. Ouvè kilòt yo. Ouvè kilòt yo, ouvè yo, ouvè yo. Lè m wè w ouvè yo, m pa mete yo sou mwen ankò. Paske mwen, anvan m met yon kilòt, m pran sant kilòt la pou m wè si se kilòt mwen li ye, m pran sant li. Paske lè w gen moun k ap antre lakay ou, paske chak fanm gen sant bouboun pa yo, ou konprann? M pran sant bouboun nan, m wè pou sant sa pa sant bouboun mwen. M depoze la, m pa mete yo, m mete yo yon kote pou m ka jete yo. Lè w te wè m ta pral jete yo, lè w te di m w ap pran tout, ou pa t vini, ou pa t pran tout. Men poukisa w ap fè manti sou mwen? Poukisa? Poukisa se mwen menm? Poukisa se mwen k tou, poukisa se mwen menm nou toujou? Poukisa se mwen menm nou toujou chwazi fè manti sou nou? M ka konprann, m pa Chili aktyèlman. Ou pa gen kote pou dòmi. Ou genlè gen kèk tan ou pa met nouvo rad sou ou, ou pa met nouvo rad, ou gen kèk tan ou genlè pa fè foto, ou pa met rad. Paske ou tèlman pa met rad e foto toutouni w ap fè. Ou gen dwa pa gen rad pou mete. Ou konprann? Ou mete tèt ou ansanm avèk moun ki pa vle wè m yo pou jis pou gade si w ka detwi m. Pou gade si w ka fè moun pa gade m ankò. Ou konprann sa m di w lan? Ou jis bezwen blaze m. Ou konprann sa? Ou jis bezwen blaze m. Si m t on madivin, si m te renmen fi, tanzantan m ap gade se pa matant mwen k ap vini. Si m t on madivin mwen te renmen fi, m t ap fyè pou m di ke m renmen fi. E si m te renmen fi, m t ap pran yon bèl fanm. Valè bèl timoun ki Chili. Valè bèl timoun ki Chili k renmen fanm. Valè fanm blanch ki genyen, ki toujou ap koze avè m. M ta renmen yon fanm blanch al chita, yon fanm ki konn ap ofri m kòb. M pa t ap janm ka pran yon kwi sou kole, kwi sou kole, kwi sou kole depi w fè yon ti mache sant lan moute, ou panse mwen Djoulie, m ta pral kole krèk mwen ansanm avè w, mwen Djoulie, m ta pral nan fwote ansanm avè w pou fanm ki konn ap ekri m, m ta pito fwote a yon ti sexy. M ta pito fwote a yon bèl timoun. Men gwosè machwè, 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 mwen m pa bèl fanm non, m pa bèl fanm sa a m konnen m pa bèl fanm. Men gwosè machwè, machwè tankou machwè bobori, ou pa menm gen bon sant, ou son malerèz, menm yon pafen ou pa ka achte met sou ou, ou pa menm ka achte yon kilòt pou met sou ou pou mwen m t al kouche avè w m ap rele, m ap rale malediksyon met sou mwen. Kijan m fè m pral plimen a yon malerèz pou m met malediksyon sou mwen an? Ou pa konnen depi de malerèz, de madivin e malerèz nou ye n ap fè madivin. Se malerèz, se malediksyon k ap tonbe sou nou, se madivin an malerèz. Kòmsi ti malerèz yo, yo pa gen yon goud, y ap fwote krèk yo. Ou pa konnen lajan p ap pase kote nou? E tou nòmal pou m beni. Paske m pa veye afè moun. M pa nan fwote krèk mwen. Ou pa konnen depi w ap fwote krèk a malerèz menm jan avè w p ap gen kòb? Ou pa konn tande granmoun ap di sa? Se mwen k pou di w? Se mwen k pou di w depi kote k gen malerèz, fanm sal ap fwote krèk yo pa gen lajan k antre la? Paske se malediksyon li ye, se peche li ye, Bondye pa vle moun fè madivin. Ou panse mwen menm, m te kretyèn, m gen dwa kite legliz? Men m konnen gon yon jou Bondye ap rele m, m pa t ap janm al fè madivin. Paske m konnen Bondye p ap pran madivin nan nan men m, li p ap pran l nan men m. Mwen pa gen dwa gen kè. M ka fè bouzen, m pa gen pwoblèm. M ka fè yon lòt bagay, m pa gen pwoblèm. Men afè madivin nan, pa fè l sou mwen, pa vin sou mwen. E w konn sa k pi fè m mal? Epòk lè m ap kite, lè m ap vin Sendomeng, Archita te bezwen vin ansanm avè m. M bouke. Sa k pi fè m mal, Archita te bezwen vin avè m lè m t ap vin Sendomeng, Archita te bezwen kòb pou l met viza. Menm si Archita te jwenn yon gwo mal bourik, gwo bourik, m pa konn si gen moun andeyò anba live lan. Menm si Archita te jwenn yon gwo mal bourik, li ta fè mal bourik la kouche l pou mal bourik la ba l kòb viza, pou mal bourik la achte tikè pou li pou l vin Sendomeng ansanm avè m. Si m t ap travay nan kafe alepòk, m t ap mete w nan kafe a, paske w te di m si m pa gen kèk bòs, si m pa gen kèk nèg ou konnen konn bay fanm kòb, pou m ba w kontak lan pou w wè si w a fè yon moman avèk nèg lan pou l ba w lajan. Men poukisa w ap kritike m menm si m t ap travay nan kafe? Ou pa ka ap kritike moun k ap travay nan kafe, moun k ap travay nan kafe yo pa vòlè. Moun k ap travay nan kafe yo peye kay, yo peye bil, yo pa gen manman yo Ayiti k ap mouri grangou. Archita w gen manman w Ayiti k ap mouri grangou nan Gonayiv. Mwen menm manman m Gwadloup, papa m Nouyòk. Papa m gen mwen menm sèl pitit. M gon gran sè m Chili, m gon gran frè m Chili. Apre sa tout pitit manman m yo Gwadloup ansanm avè l. M di Bondye mèsi, sa son gras li ye. Nan moman la, yon moun ou pa gen moun Ayiti, m gen sè. Oh wi manman ap mouri nan grangou ayiti bon depi moun nan ayiti se nan grangou lap mouri pa gen pwoblèm yes manmanm ayiti epi manmanm ayiti manmanm jeremi latè lap travay kitel la avèk latè ou wè lap travay la li fèm fini etid mwen ou menm manman w te mete w nan bouzen depi lè w te gen 13 ans ou tap esplike Ou tap esplike manman w te mete w nan bouzen depi a 13 ans. Depi lè w nan twazyèm ane l fè w kite lekòl. Lap prezante w nèg pou ap konyen. Lè w tap rakonte m sa w tap kriye dlo tap sot nan je w. Ou tap rakonte m sa. Mwen menm manman pa m nan lap manje kaka kite l kote lap manje kaka. Lap manje kaka pou l ka okipe m pou l ka ban mwen. Ou wè jiske si m konn lakay ou manman m ap voye kòb ban mwen. Li gen dwa pa gen. Men l sanble li fon jan l voye 50 dola ban mwen l voye 30 dola ban mwen kite l la. Manman m pat konn prezante m nèg. Manman m pa t konn prezante m nèg, e pa bòpè non k kreve m mwen menm, e pa bòpè k kreve m. Ou t ap esplike m a 13 an, manman w vin prezante w nèg, manman w vin prezante w nèg a 13 an pou konyen pou ka manje. Kounya manman w la, manman w kote l rive a la, li pa gen anndan ankò, bòbòt li rete Ayiti paske jan l t ap bay, e pa 15 li t ap bay pa 20, bòbòt li gentan fini anvan l rive kote l rive a. Bon ou menm dèyè biwo w kote w ap travay la sè m, ou pa gen anndan k rete ankò, ou pa gen bòbòt ki rete ankò. Mwen menm si m konyen pou 300 peso, fòk se bravo pou w ta bat, paske tout konsèy ou t ap ban mwen an m resi pran yo. Kote w ta anvi foure m nan m resi antre, fyè pou w ta fyè, ou ta fyè de mwen, paske e ou menm, e ou menm ki t ap fè m. E ou ki t ap fè m e kontan pou w ta kontan. Kote w wè manman m ap manje kaka, avè l m fini lekòl mwen, e sa k fè m te ka ekri bagay yo pou ou. Ou konn ap ekri yon ti bagay anndan an kreyòl w ap rele m pou m vin korije l pou ou paske w pa ka ekri l. Kounya l gentan pa itil mwen anyen. Filozòf mwen an pa itil mwen anyen kite l la filozòf mwen an pa itil mwen anyen. Filozòf mwen an pa itil mwen anyen non kite l la. Wi, m oblije pale paske gen de bagay m bliye m ap wè yo nan kòmantè la manman m ap manje kaka kite manman m manje kaka. Manman m ap manje kaka l pa nan manje zozo kite l manje kaka kote w wè l ap manje kaka. Kaka w wè l ap manje yo avè l. Avè l li mete m lekòl, avè l m fini lekòl mwen oubyen ou menm. Ou konn ap ekri yon ti kaka anndan an kreyòl ou pou mete l sou Facebook sou yon ti tèt foto. Fò w ap rele m pou m vin korije pou ou paske w pa ka ekri manman iletre. Kounye w ap vin di sa la. W ap vin di sa la. Kòm m wè w pa pwofesyonèl ankò gen de bagay m pa t konn ap pale m wè w pa pwofesyonèl w ap mete tout bagay deyò. M wè w te gentan al di konsa o prank lan m te konnen. M te kriye m te fè je m chèch. M s on bon aktris cheri. Fò w wè sa m s on bon aktris. Tout prank nou fè yo nou toujou planifye yo. Tout prank nou fè yo m toujou planifye yo yes men m toujou jwe wòl mwen an. Se te wòl mwen sa e tout sa map fè m fè l a 100 pou 100 m pa konn kiyès kap gade m. Wi m te kriye pou prank lan wi. Fò m pale bagay yo a pwofesyonèl ou pa konn ekri lè yap filme yon ti bout bagay pou ou se 20 fwa pou yo filme l pou yap di w ranje djòl ou sa pa bon fout ranje djòl ou madanm se pa konsa yo di bagay la ranje djòl ou. Ou pa ka di espresyon, ou pa ka di enfeksyon, ou pa ka di afeksyon. Se toujou pou y ap di w ranje djòl ou, ranje bèk ou. Kounye a pou w ap di filozòf, filozòf mwen an pa itil mwen anyen men m konn korije dan w. Lè w konn ap met yon kaka sou Facebook, fò w konn ap rele m pou m ap vin korije pou ou. Pou m ap vin korije pou ou paske djòl ou gaye, ou konn ap di m vin korije pou ou, yon ti bagay ou konn ap ekri an kreyòl m ap vin korije pou ou. M pap met bagay sekrè mwen renm avè w deyò, gen de bagay mwen renm avè w m pap repete, men sa yo fò m pale yo paske le pèp gen. Oh, ou pat janm pran bal nan vi w, ou pat janm pran kout boutèy, ou pat janm gen anyen nan vi w, ou pa gon ti mak sou po w, wi. Ebyen Johnny, si manzè di krèk mwen long, se paske l konnen, kòman l fè konn krèk mwen long? Bon e kwè l te di li pa nan ma oh Bondye pa vle moun fè madivin Bondye pa vle moun fè madivin pito moun di l vòlè pito moun di l bouzen li pa di l madivin Sa w vin chache nan krèk mwen Kijan w fè konn longè krèk mwen Sa w vin chache nan krèk mwen Kòman w fè konn longè krèk mwen Bondye pa vle moun madivin Sa w vin chache nan krèk mwen sè m Sa w vin chache la Sa w vin chache nan krèk, kòman w fè konn longè krèk mwen, kòman w fè konn krèk, kijan w fè konn kijan krèk mwen fèt? Bon ou menm ou manke yon ti bout krèk, m pa konn kijan w fè manke yon ti bout krèk, ou manke yon ti bout krèk. Nan bò goch la l manke yon ti bout, anlè a l manke yon ti bout. Krèk ou manke yon ti bout. Kòman w fè konn lajè krèk mwen? Fò w di le pèp, fò w di le pèp kijan w fè konn, kijan w fè konn krèk mwen wi. Kijan w fè konn krèk mwen? Nan kisa m te ye avè w ki fè w konn krèk mwen? Kote w pase w wè krèk mwen? Kijan w fè konnen? Fò w di kijan w fè konnen.